Lame dominikèn deplwaye avèk char de guerre, fusil d'assaut, menm tèt misil sou yon seri de aparèy. Nèg yo gen nan entansyon pou antre Malpas aswè. Elikoptè an sipò. Elikoptè militè an sipò. M vle Ayisyen byen konprann sa Jovenel ap defini an, Zenith pa m bay manti. M vle Ayisyen konprann. Mèsi mesye, mèsi mesye. Mèsi mesye. M vle Ayisyen konprann. E telefòn al pran telefòn nan deyò. M pral reprann li, li trè enpòtan. Non sèlman m gen imaj, m gen enfòmasyon du département militaire dominicain. Paske m byen a moun tout kote mwen menm. On kolonèl dominiken sot rele m talè a lè m pran poz la. Li di m lame dominikèn pa deplwaye pou granmesi. Jovenel mande ke chat OEA a, atik 123 a, aplike sou Ayiti. Kidonk okipasyon? Li mande Dominiken okipe Ayiti. M vle tout moun konprann e ke arete Jovenel. Yo fèk di m gon mitinri o nivo di palè nasyonal, nèg yo di yo pap pran sa. Les hommes de l'USGPN du palais et des hommes de l'unité spéciale USP. Yo an pourparlers gen anpil ki enève. Yo okouran ke m gen enfòmasyon sa ke m pral bay. Ke gen deplwaman dominiken k ap fèt. La Repiblik Dominikèn ap mache sou Malpas aswè avan 8 è. Sou Dabon, dans le but pou yo aplike atik 123 OEA a, le pays le plus proche pou vin met lapè la. Ayiti p ap okipe pa la Repiblik Dominikèn. Des hommes de l'USP, de l'USGPN, du 4 team, yo di y ap arete Jovenel dans les heures qui viennent. E y ap mande a Polifront pou l pran responsablite l, o pèp ayisyen k sou fwontyè a, manchèt a la men. Paske Ayiti p ap okipe. Dominiken bezwen bay repons a sa k te fèt sou baryè. Jovenel bay akò l. Li di ke Nan nivo a l pap pèdi li menm. Si l ap pèdi, l pap pèdi pou kont li. Li pap pèdi pou kont li. Men lè l t ap ranmase kòb, se pou kont li l te ye. Jovenel di, fò moun yo byen tande. Jovenel di, e sa k fè lè w wè imaj yo ap vini, m te mete twòp fransè m pral di, j'ai mis du temps, twòp lòbèy, peyi m nan pwoblèm. M te mete yon ti tan Carl pou m t al konfime avèk yon kolonèl dominiken. C'est un ami à moi, misye di m pa site non l. Misye di m misye ap fè tout kontak o nivo de l'OEA pou gen aval aske konsèy la reyini rapidman ce soir pou mande aux soldats dominicains d'envahir Haïti. Ki yo menm ap fè pati. Men. Solid, solid. Ban mwen, ban mwen son an, ban mwen son an. Paske m vle ke, ban m son an talè. Evens ban m son an. Evens ban m son an. M vle peyi, Guy Benson si rete sou liy nan. Men yo ba lè fon ti tan. M vle ke peyi a konprann tout dega k ap fèt la. Rosemond Jean anonse l. E ke l asime l. N ap enfiltre manifestasyon opozisyon an. N ap enfiltre manifestasyon opozisyon an nan plizyè blòk. Nan plizyè blòk y ap sòti. Sa vle di ke gen de ak nou pral komèt nan manifestasyon an, n ap kagoule. Nèg ki dwe kagoule, kagoule. Nèg nou konnen yo pa rekonèt yo, sa y travay sèvis dentelijans. Y ap antre nan manifestasyon an. Y ap gen yon misyon byen detèmine. Yo p ap gen yon misyon pou y al fiziye moun. Men yo pral komèt dè zak devan je laprès pou nou montre opozisyon an se pa yo k ap batay. Sa vle di ke nou ka chwazi boule drapo ameriken. Lè n rive devan anbasad, n ap fout anbasad kout wòch pou n montre men ki zak nèg y ap fè nan peyi a. E gen lòt bagay m p ap di sou fowòm lan tou frè m. Frè m, lè m di konsa n ap enfiltre manifestasyon opozisyon an, n ap enfiltre manifestasyon opozisyon an nan plizyè blòk. Nan plizyè blòk y ap sòti. Sa vle di ke gen de ak nou pral komèt nan manifestasyon an, n ap kagoule. Nèg ki dwe kagoule, kagoule. Nèg nou konnen yo pa rekonèt yo, sa y travay sèvis dentelijans. Y ap antre nan manifestasyon an. Y ap gen yon misyon byen detèmine. Yo p ap gen yon misyon pou y al fiziye moun. Men yo pral komèt dè zak devan je laprès pou nou montre opozisyon an se pa yo k ap batay. Sa vle di ke nou ka chwazi boule drapo ameriken. Lè n rive devan anbasad, n ap fout anbasad kout wòch pou n montre men ki zak nèg y ap fè nan peyi a. E gen lòt bagay m p ap di sou fowòm lan tou frè m. M vle n konprann sa k ap pase. M vle peyi a tande. Frè m, lè m di konsa, yo pa konn di Zeni te manti l ap fè. Men Zeni. N ap enfiltre manifestasyon opozisyon an nan plizyè blòk. Nan plizyè blòk y ap soti. Sa vle di ke gen de ak nou pral komèt nan manifestasyon an, n ap kagoule. Nèg ki dwe kagoule, kagoule. Nèg nou konnen yo pa rekonèt yo, sa e travay sèvis dentelijans. Y ap antre nan manifestasyon an. Y ap gen yon misyon byen detèmine. Yo p ap gen yon misyon pou y al fiziye moun. Men yo pral komèt dè zak devan je laprès pou nou montre opozisyon an se pa yo k ap batay. Sa vle di ke nou ka chwazi boule drapo ameriken. Lè n rive devan anbasad, n ap fout anbasad kout wòch pou n montre men ki zak nèg y ap fè nan peyi a. E gen lòt bagay m p ap di sou fowòm lan tou frè m. Frè m, lè m di konsa, n ap enfiltre manifestasyon. Vwala zanmi oditè Zenith FM yo, jan nou tande l lan. Nou bèl e byen kalm, motive, mobilize. E ou ka konprann sa. E batay la li kare. Li kare. E si w wè sitiyasyon an rive e nan sa li la, bon, nou gen yon militan la ankò. E se sapata yo sapata. Nèg yo vin a san. Men wi, pale avè l non la kal. Pale avè l non paske. Osnel. Ou la Osnel. Ou la. Ok, e nou gen yon sitwayen la pa ka pale, bon, e jan m wè l la, ou ka pale, w ap pale? Li p ap ka pale, li p ap ka pale, e nou gen yon moun ki ansanm avèk li, e k ap prezante li epi k ap di nou nan ki sikonstans ke. Sa k pase mesye ki fè l prezante nan radyo a nan eta sa? Pwoblèm sa yo, wi. M wè tout figi l Pwoblèm nou ki mete nou nan radyo Tele Zenith, se Dimitri Herard. Dimitri Herard. Dimitri Herard. Responsab IRGPN. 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 Se misye ki desann an pèsòn. Sof nou klèman idantifye. Nou klèman idantifye Dimitri Herard. Se li menm ki desann an pèsòn. Nou te lòk zòn nou. Se li, Dèlma 31 devan ansyen meri. Maten an, nou te gen Yulka ansanm avèk nou. Ki bagay? Devan lakay li a. Lè nou desann, nèg misye te chita sou moto l, gen lòt metan ki kouri, misye pa kouri. Yo kòmanse kraze misye. Konbyen nèg konsa k bat misye konsa? Yo 4. Yo 4. Yo kòmanse kraze misye, men Dimitri Herard menm, se yon nèg m konnen byen, idantifye l. Yo 4 kisa? 4 ajan USGPN? 4 ajan. Ki avèk Dimitri? Ki avèk Dimitri, Dimitri fè 4. Ki avè l, yo kraze misye. Yo te an inifòm? An inifòm, wi, Palè Nasyonal. Dimitri Herard. A kout zam, kout zam. Yo gon zam long, bon m pa konn zam, m pa ka di ki zam li ye. Sa e douy katouy Dimitri, menm. Li tire sou tèt ou? Li tire anlè, li pa tire sou li non, li tire anlè. Pandan y ap bat misye epi li tire katouch la sou li. Se avèk zam nan li kraze bouch ou konsa? A zam nan. Paske douy la, jounen jodi a nou vin di nou menm. Dakò, ki tò nou koze a Dimitri? Sa n fè? Ban m pèmèt nou fè yon ti foto misye pou moun yo ka wè. Non, men pou maspinen yon moun konsa. Non, non, Osel, non, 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 non. Osel, non, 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 non. Li ka sible l davantaj. Osel, non, non. M konn kòman m ap fè l mèt Morin. Enben fè l nan pati ponyèt la nou wè. Pou l montre gravite a. Men pou kisa Dimitri? Kisa l repwoche misye? Reponn. Ba l mikwo a Evens. Evens ba l mikwo a. Yo pa repwoche. Non, w ap eseye pale. Nou mete barikad la e ke li di nou e ke desann vin retire l. Nou di non, nou p ap retire l paske se barikad, nou p ap fè dezòd e ke nou mete barikad la paske sikonstans jan peyi an ap devlope an e ke li pa bon pou nou e ke lavi chè e ke nou menm e ke nou pa ka tolere yon bagay konsa e ke nou met barikad la. Li di nou retire l, m di non m p ap desann al retire barikad la. Li di non, li al bat yon lòt jèn gason, lè l rale l nan kòlèt, m di non sa se abi. Li di o ki abi, ki sesi ki sela, m di non pa ka pran l pou al retire l, pou al fè l retire barikad la se abi. W ap pase, w ap retire barikad la, lè w fin pase tou w sipoze mete l. Paske sa n ap fè a e ke li bon pou tout moun nèt, pou tout popilasyon an. E ke li kite jenòm nan, li di, ou ta renmen m pa fiziye w la, ta renmen m pa fiziye w. M di non, bon m pa fè w anyen, m pa gen zam, m pa nan vòlè. So, m met barikad la e ke m kanpe dèyè l. Kounye a, lè l rale m, Li ban m kout zam nan, m di a, ou te mèt fè sa w fè, m p ap retire barikad la, paske barikad la e ke nou mete l, sa n ap goumen an, e ke n ap goumen pou yon chanjman. E ke li pran zam nan, e ke li tonbe ban m konsa avè l, li ban m kou. A zam nan l bat ou konsa? A zam nan. Tèlman ke li ban m kou avè l, lè l rale l, li di ta m pa tire w, m di a, se pou sa, e ke mwen m prè pou m mouri jodi an, paske mwen m p ap retire barikad la. Epi li bagay ke li bow. Li ba w kou tout kote nan kò? Wi, li ban m kou, bow, li tire, epi li tire, m pran kou, tout la m yo, lè l fini. Jounen jodi a, men sa nou mande. Nou pa gen pwoblèm. On polisye, se on polisye w ye, ou ka fè travay ou. Pa pran lè an, silvouplè. Men, nou pa gen pwoblèm avè w, ou pa ka ap maspinen nou konsa san ke nou pa fè w anyen. Si machin lapolis ap vini, n ap tire boutèy sou li, n ap tire wòch sou li, ou te ka bagay. Mwen menm k ap di sa, bon. M pa t gentan bay non, m gen dwa pa bay li ankò. Gary Bodeau te voye arete m, te di m ap tire wòch sou lapolis. Yo t arete m. Menm moman an ankò, yo di konsa ke devan imigrasyon Dèlma 31, depi n ap lòk li, y ap tiye nou, y ap arete nou. Si n ap fè tout bagay sa yo devan imigrasyon Dèlma 31. Men nou, nou di nou pa gen pwoblèm a moun. Tout moun, fò nou ka konprann pwoblèm nou. Konprann pwoblèm nou, nou gen pwoblèm. Imajine w, m nan kay avèk madanm mwen, a yon timoun 11 mwa. M ba l 150 dola manje pa ka fèt. Lavi chè. Sa vle di m pa pran l? Lè m anvi achte yon galon gaz, nèg la di m 180 dola, 200 dola. M ap pran l? Non. Jounen jodi a menm lè w ta touye m m ap kanpe dèyè barikad mwen. Mwen di mèsi avèk Radio Télé Zénith. Mèsi anpil. Mèsi. Bon, e gon yon enfòmasyon trè enpòtan. Tèt la ale wi. Gon pwoblèm. M vle peyi a tande. Mete l mwen. M vle peyi a tande. Vwala. Carl, mwen kontan. Mèt Morin ap vin apre an tout swit paske ou konnen gon ansanm de enfòmasyon k ap vin jwenn nou de tanzantan, notamman nan kan Jovenel Moïse yo fè n konnen miray se pyafe y ap pyafe, yo kontan paske se pa yon byen pa yo k boule. Ou wè ki nivo sinik, ki nivo sadik moun nan sadik jounen jodi a malgre tout pèt sa yo, malgre detèminasyon popilasyon k p ap fè bak. Paske yo di jounen jodi a se jou k ap pi long nan istwa yo. Menm si l ta minwi, enben l p ap samdi, l ap toujou vandredi pwolonje nan kad batay sa a. Li gentan fè 3 zè 3 minit, kouvèti toutafè espesyal san pran souf avèk vrèman on ekip ki gon wotasyon. E m ap mande avèk lapolis, genyen chen mechan. Chen mechan k ap atake manifestasyon kite Bon Repo a la. Chen mechan, peyi a konn kiyès nou ye. Pa fè m site non nou. Chen mechan, al met kò nou yon kote. Nou konn non manman nou, nou konn non papa nou. Manifestasyon ki kite Bon Repo a. Chen mechan, al met mouda nou yon kote. Chen mechan, pèp la mechan. Pèp la fache la.